Jimmy J, sa p genyen chyen. Brother, ban m di w bagay. Ki kote w al la, brother? M pa konprann ou, Jimmy J. Timoun ki ret avè w menm konn abitye manje kras lakay w, m ap sòti kounye a w ap vin di m kisa. Kati manzè a m ap rive m pral pote w van fè l kado, m tande l di l gen chalè k ap pete fyèl li la, m pral fè l kado yon van. Brother, mwen se pa bon moun tande brother. Jimmy J, ban m di w bagay, kòman w fè soumoun, kòman w fè chyen, kòman w fè grenn bouton nan kòlèt pis, ou konn tifi a? Kòman se brother? Sa pa yon gato mèt la, sa pa yon kout pren nan figi w la, vòlè. Ou pa menm konn tifi a men w ap vini. Brother, je répète, mwen se pa bon moun brother. Fouwe do nan sak gado tande papa. Fouwe do nan sak gado. Ebyen ok brother, ebyen ok. Kèl sa? Mwen. Sak pase? Van m pot pou ou wi cheri. Tankou van sèlman kote kòb la? Depi la m gentan wè kaka k ap fèt. Al chèche l. Oh! Ale. Pa kòmanse tranble la a non, ret an plas. Jesus! Jesus! Ayayayayayayayay. Sa w fè m la? Sa k pase? Non, tande, sa k pase w la? M pa konprann. Nou p ap bay travay fè. Ki moun ki bezwen travay la? Mwen menm ki bezwen travay la? E pa yon vòlò ye. Bon m pral pete tout figi w. Fè gade, ouvè pòt la! Ouvè pòt la! Di moun sa ouvè pòt la! Quelle humiliation! Quelle humiliation! Quelle humiliation! Nous sommes humiliés!